Adorable grand Dieu de l'univers, nou beni non w, nou ba w glwa, Senyè, nou di w mèsi dèske se ou menm ki sovè nou, bèje nou. Mèsi Senyè dèske nou genyen w nan lavi nou, Sentespri w ki abite nan nou menm depi lò ke nou te asèpte w kòm sovè nou e Senyè nou, Senyè. Ke Sentespri w gide nou a konprann pawòl ou, a dikte nou, a fòme nou, a ansènye nou tout verite pawòl ou, Senyè. Nou pral etidye pawòl ou. Senyè, n ap mande w, Senyè, souple, ranpli nou plis, Senyè, de Sentespri w, pou nou kapab jwenn sa ke pou nou di. Ke pèp ou a va tande, yo va aprann de tout verite pawòl ou a. Nou mande w tout gras sa, o non de Jezi. Amèn. Ankò, mè frè e sè, nou salye w, se toujou e Dorcely, e ki toujou la pou etidye levanjil pawòl ansanm avè w, pawòl Bondye a. E pa bliye ke nou nan dezyèm videyo e sou etid liv Jenèz la. E pa bliye e toujou abòne avèk nou sou chanèl YouTube la, Legliz e Lekòl Benkèt, e pou ke levanjil kapab rive plis e pi lwen e plis moun kapab tande e levanjil. Pa bliye e pote yon like oubyen yon j'aime, epi pataje oubyen share videyo yo, epi pa bliye pote sijesyon, sa vle ke kòmante, epi abòne ansanm avèk nou, envite yon zanmi kèlkonk pou abòne ansanm avèk nou, se enpòtan pou ke levanjil kapab rive e pi lwen. E kòm di chanson an, se kè nou kontan, malgre pwoblèm, tribilasyon, maladi, kalamite, malgre soufrans, malgre jan ke lemond ye, lemond an boulvès, si kè nou kontan nou menm kretyen, se paske Bondye nan lavi nou, e se li menm sèl ki merite tout glwa, lwanj e adorasyon. Aswè a nou pral pale w de, nou te gentan pale w de liv Jenèz la, de divizyon yo, epi nou te pale w konbyen chapit liv Jenèz la genyen. Nou ka fè yon rapèl brèf pou ou menm. Nou te di w ke liv Jenèz, e otè a se Moyiz, e liv Jenèz li fè pati de liv Pantatik, paske liv Pantatik yo, se Moyiz ki ekri yo, les 5 livres Pentateuques, paske Jenèz se premye liv nan Labib, e Jenèz se premye liv tou nan liv Pantatik yo, paske les 5 premiers livres de la Bible, se les 5 livres Pentateuques ke Moyiz li menm li se otè yo, se li, sa vle di ke se li ki ekri yo. Liv Pantatik yo, m kwè ke si nou ta fè yon rapèl, pou ou menm, m kwè ke ou konnen yo deja, se Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonb, Detewonòm. Se les 5 livres Pentateuques, se ke les 5 livres, si w pa di les 5 livres Pentateuques, se les 5 livres de la loi. Sa vle di ke Penta, se 5, sa vle di ke les 5 livres de la loi, les 5 livres Pentateuques. Se Moyiz ki otè liv sa, sa vle di ke se Moyiz ki ekri 5 liv Pantatik yo, les 5 premiers livres de la Bible. E sa vle di ke Jenèz, li fè pati 5 liv Pantatik yo. Jenèz se premye liv nan Labib e se premye liv Pantatik nan 5 liv yo. Pa bliye ke Jenèz genyen 50 chapit. E nou di ke Jenèz li divize an 2 seksyon oubyen an 2 pati. Se ke premyè pati a, li soti nan chapit premye pou rive nan chapit 11, epi dezyèm pati a ou seksyon, li soti nan chapit 12 pou rive nan chapit 50. M kwè ke sa a se yon bon rapèl pou ou menm e pou kab konprann egzakteman kisa ke Labib li menm li ye. Pa bliye ke nou te pale w, nou te di ke premyè pati a li menm, li divize, li pale de 4 gwo evènman, li pale de 4 gwo evènman, sa ke premyè pati a, epi dezyèm pati a pale de 4 gran pèsonaj. E aswè a nou pral pale w de 4 gwo evènman sa yo premyè pati a pale a, epi de 4 gwo pèsonaj, si nou gen tan, e pou nou kapab. e fè w konprann ki kat gran pèsonaj yo ye, si nou gen tan avèk tout referans yo. E, men pa bliye ke Labib, nou di w ke li genyen 66 liv. Sa ke liv evanjelik yo, e sitou liv legliz batis yo, oubyen legliz evanjelik yo, sa vle di ke yo, m kwè legliz, si m pa twonpe m, legliz advantis tou, e yo, liv, Bib sa a genyen 66 liv. E se si, e Bib sa gen 66 liv la, li genyen 1189 chapit. Èske nou konprann? Li genyen 1189 chapit. E 66 liv, Bib ke nou menm, mwen menm, m ap etidye ansanm avè w la. E, men pa bliye ke Temwen Jewova, Legliz Katolik, e dot relijyon, Mòmon, yo pa gen menm Bib, e menm fòs liv avè nou, epi, paske yo gen de liv, e nou kapab di ke ipokrif, petèt ki pa t enspire, e egzakteman de Dye, lòske Bondye t ap kominike les auteurs de la Bible, e ki figire nan lòt Bib sa yo. E sitou legliz katolik, m kwè ke ki gen yon afè de, si m pa twonpe m, si memwa m bon, ki gen 72 liv. E Bib legliz katolik la. Ka di, pa bliye ke nou di ke Bib nou an, li gen 66 liv, li gen 1189 chapit, e nou te di w sa deja, li gen 31 181 vèsè, 124 672 mo, e 3 671 480 lèt. M kwè ke pou mo yo, nou te di w sa deja, e avèk lèt yo, m te di ke, menm si se pa mwen ki te fè rechèch yo, men m pote yon koreksyon nan yo, se pa tout Bib yo ki gen menm fòs mo, menm fòs mo avèk lèt, paske vèsyon yo, yo diferant. Vèsyon yo diferant. Se ke, men, pou liv yo, pou chapit yo, vèsè yo, yo ta sipoze genyen menm fòs liv, chapit, epi vèsè. Nou te di w ke liv Jenèz la, li divize an de pati oubyen de seksyon. E premye pati a oubyen premyè seksyon an, li divize, e li pale, e nou kab di ke premyè pati a, eskize nou, li soti de chapit premye pou rive nan chapit 11, alòske dezyèm pati a soti nan chapit 12 pou rive nan chapit 50. Èske w konprann? Sa vle di ke premye pati a genyen 11 chapit, dezyèm pati a genyen 39 chapit. E premyè pati a, li pale de kat gran evènman, de kat gwo evènman, alòske dezyèm pati a, li pale de kat gwo pèsonaj. E pa bliye ke premyè pati a, nou di ke li pale de kat gwo evènman. Nou te di sa deja. Se ke kat gwo evènman sa yo, ki evènman yo ye? E premye gwo evènman, se la création de l'univers. Dezyèm gwo evènman, se chute de l'homme, sa ke lòm vin peche, lòm dezobeyi Bondye, e Bondye espilse lòm nan jaden an. E twazyèm gwo evènman, se gwo inondasyon, oubyen gwo delij Noye a. Epi, katriyèm gwo evènman, se la civilisation de Tour de Babel. La civilisation Babel la, se ke gwo vil Babel la, ke mesye dam yo t ap konstwi apre le delij, se ke yo parèt sou yon lòt fòm ankò. Yo t ap konstwi yon gwo tou, gwo sivilizasyon pou yo monte e fè pa monte nan syèl la pou yo konnen sa k genyen. E nou di ke nou pral eseye ba w referans yo e nan premye pati a, nou pral ba w referans yo. Sa vle di ke, sonje ke nou di w ke kat gwo evènman yo, se la kreyasyon de linivè. Dezyèm nan, se chit de lòm, sa vle di ke lòm vin dezobeyi Bondye, Bondye mete yo deyò nan jaden an. Twazyèm gwo evènman, se gwo inondasyon an, delij Noye a. Epi, katriyèm nan, se la vil de Babèl, tou de Babèl, ke anpil moun toujou rele l konsa. Ebyen, ban m di w byen, Jenèz, nou te di w ke Jenèz li menm, li divize an kat, an de pati, epi premye pati a, nou, se li menm n ap diskite avè w la, li soti nan chapit premye pou rive nan chapit 12, nan chapit 11, eskize nou. Gade, nou pral eseye ba w tout referans yo, kat gwo evènman sa yo. Kat gwo evènman sa yo, nou pral ba w referans yo. E nou pral ba w referans yo, men gen lè ke nou p ap gen tan wè dezyèm pati a pou nou pale w de kat gwo pèsonaj yo. Men, nou pral ba w referans kat gwo evènman sa yo. Kreyasyon an, li soti nan Jenèz premye pou rive nan Jenèz 2. Epi, chit de lòm, se ke Bondye espilse lòm nan jaden an, apre dezobeyisans yo, yo peche. E se chapit 3 pou rive nan chapit 5. Epi lè fini, gwo inondasyon an, se ke delij Noye an, se chapit 6 pou rive nan chapit 9. Epi lè fini, vil de Babèl, se chapit 10 pou rive nan chapit 11. E nou kwè ke n ap rete la avè w, men n ap di w ke n ap repran pou ou referans lan. Kreyasyon an, se chapit premye pou rive nan chapit 2. Liv Jenèz, se li n ap etidye, liv Jenèz. Epi, chit de lòm, se ke Bondye espilse lòm, retire lòm, mete l deyò nan jaden an, se chapit 3 pou rive nan chapit 5. E gwo inondasyon an, se ke delij Noye a, chapit 6 pou rive chapit 9. Epi, vil de Babèl, gwo tou Babèl la, e se chapit 10 pou rive nan chapit 11. Nou kwè ke nou rete la, ke Bondye beni w, ke l fè w gras. Pa bliye ke se toujou sèvitè w, Dorcely Nesly, ke anpil moun konnen sou non Patrick. Bondye beni w, Bondye fè w gras. Selès Pè an Jezi, nou beni non w, nou ba w glwa, nou di w mèsi Senyè, dèske se ou menm ki sovè nou, ki bèje nou. Senyè, ede sèvitè w, li gen plis konesans pawòl ou, e pou ke levanjil kapab preche plis. O non de Jezi. Amèn.